Bonswa, kòman jounen ou te ye? Mwen espere ou te pwofite plènman de tout byenfè ak benediksyon Bondye yo pandan jounen an. Jodi dimanch lan, m al vizite yon legliz, pastè a te preche sou konplo fis de Kore yo t ap fè kont Moyiz e reyaksyon Moyiz te genyen kòm lidè. M te atann mwen m ta pral jwenn yon bon levanjil. Sepandan, pastè a, ou gen enpresyon se jis li t ap li kèk bagay, li jwenn kèk kote, men ou pa t santi te gen yon mesaj ki te vrèman rive sou ou. Sepandan, m te jwenn yon pawòl rekonfò kanmenm. Pi ta, m te dwe ale nan yon konsè. Lè m rive nan konsè a, ou gen enpresyon ke chantè yo pèdi vokasyon yo. Se yon seri de komedyen k ap fè yon movèz egzekisyon de yon pyès yon teyat. Konsè a pa t enteresan menm. Sepandan, pi ta, m gen ensomni, m pa ka dòmi. Youn nan chan yo te chante yo te monte nan lespri m e l te sèvi m kòm zam pou m te ka mennen yon konba espirityèl, pou m te ka priye pandan lannwit lan. M vin konprann kèk fwa w al legliz, moun k ap preche yo ou moun k ap fè yon bagay, yo pa a nivo. Men, ou ka jwenn yon mo benediksyon kanmenm si w ouvè zòrèy espirityèl ou. Li trè enpòtan, trè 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 enpòtan. Moun yo ka pa gen kapasite, yo ka fè movèz egzekisyon, men ou menm, lè w al legliz, lè w al nan aktivite espirityèl, chache yon pawòl rekonfò, chache yon kote pou w apiye w kanmenm. Ouvè zòrèy espirityèl ou pou w tande vwa Bondye.